Bonjou, bonswa, sa pral depann de nan lè ke w ap gade videyo sa. Pa bliye nou sou chanèl Konekte ansanm avèk lanmou. Jodi a mwen tounen avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi an se kijan, kòmsi, vrèman tit videyo jodi an se kijan ke ou kapab e kòmsi pase yon nwit oubyen, ya, yon nwit ansanm avèk yon fi, e awoun ke, menm ke ou rankontre li pou la premyè fwa. Kijan ou kapab pase yon bon moman inoubliyab avèk yon fi pandan ke ou fenk rankontre li. So, se de videyo sa ke m vin pale nou jodi an. So, m pa konnen si jan m eksplike tit lan, si nou vrèman kapte l. Men m ap chache yon fason kòmsi li pi kout pou m mete li lè m ap mete videyo a. So, m gen lontan ke m pa fè videyo. Vrèman, m gen lontan ke m pa fè videyo, men m pa fè videyo pou dekourajman, paske nou pa vle, so, nou pa vle gade videyo m yo twòp, e pa vin fè ke m dekouraje fè videyo, ok? Se pou sa ke m pa fè videyo. Men m pa vle kòmsi poutèt lòt moun ki pa vle gade videyo m yo, epi pou m ap pini moun ki reyèl ansanm avèk mwen yo, moun ki toujou la ansanm avèk mwen yo, ki toujou ap gade videyo m yo, pou m ap pini abòne m yo pou sa. So, jodi a m deside fè yon bèl ti videyo pou nou. M espere ke nou renmen ti videyo ke m pral lage pou nou an. M espere ke nou enjoy de li menm e ke nou satisfè, ok? Fenk rankontre avèk yon fi pou la premyè fwa, epi ou wè fi an vrèman li dezire w, so, paske ou konn fenk rankontre avèk yon moun pou la premyè fwa, se pa yon bagay ki mal si w fenk rankontre avèk yon moun pou la premyè fwa, epi ou just, ou di waw, ti fi sa gon bouch, santi m ta souse l, oubyen l gon kò, oubyen fi sa sesi, so, li pa yon bagay ki mal, sa pa vle di ke ou just bezwen moun nan pou itilize l, kounya la se konn kijan pou fè l, se konn kijan pou w rive sou li. Pou fè sa mesye, ou ka fè li an 3 pati. An 3 pati ke ou ka rankontre avèk yon fi pou la premyè fwa nan yon bar, nan yon disko, nan yon fèt, epi nan yon pisin, nenpòt kote a. Nan 3 pati ke ou kapab fè. Premye pati an se ou rankontre fi an, ok? Ou rankontre fi an, epi w ap pale ansanm avèk fi an. W ap pale ansanm avèk fi a. Pou kòmanse, fò w asire w ke fi an rilaks ansanm avè w. Fòk ou asire w ke fi an, li menm tou, li gen yon tiz nan ou, ok? Ou pa ka nèk parèt epi pou fè l ansanm avèk yon fi kòmsi w wè ki deja ki gen yon move karaktè paske w ap pran refi. Pou nou pa di ke m voye nou pran refi, ok? Premyèman, ou wè fi a gen yon tiz nan ou menm, ou wè fi a gen yon ti atraksyon nan ou menm ke fi a vrèman li enterese de ou, paske l p ap di w sa li menm si l enterese de ou. Ou fè premye pa. Ou kòmanse ap pale ansanm avè l, n ap bay blag. Premyèman, ou pa kouri di l ou renmen l, paske si w al di l ou renmen l, w ap echwe, ok? W ap bay blag. Fanm ki renmen gason ki gen yon kote, e kòmsi ki gen yon kote de l'humour lakay li. Kòmsi ki renmen bay blag, kòmsi gen de gason ki tèlman, kòmsi ki tèlman gen sens de l'humour, li di bonswa sèlman ou ri. Fason ke l di l lan. Nou konprann sa m di nou an. So, fi renmen sa. Premyèman, ou kòmanse bay blag ansanm avè l, ou kòmanse kòmsi ap di l, ap di l bagay kòmsi ki pou fè l ri, ki pou fè l souri. Si w wè l te gen yon move karaktè, gon jan w rive sou fi a, si w wè l te gen yon move karaktè, w ap retire move karaktè lan konplètman, ok? Ou kapab retire move karaktè lan. Ou kòmanse pale ansanm avè l, w ap di l ke w ap pale avè l, w ap ba l bèl ti blag ki pou fè l ri. Apre sa, si se nan yon bar, e pa nan yon bar non, si se nan yon disko oubyen nan yon bagay kote kòman pou moun danse ou rankontre avè l, ou ka envite l danse. Ok? Men si se, sa pral depan de nan andwa w la. Ou ka envite l danse, ou envite l pran yon vè, ou chita ansanm avè l, nou ap pale, nou ap pale, nou ap pale, nou ap pale. Kòmsi ou kòmanse kreye yon konfyans antre ou menm ansanm avèk fi an. Sa se premye etap la. Dezyèm etap la, se kounya la se konn kijan pou envite fi an pou nou pase moman an. So, mesye, pandan w ap pale avèk fi a, ou pa mande fi an ke si l gen mennaj, si l pa gen mennaj. Ou ka eseye aprann konnen fi a. Ou mande l kòman l rele, ou mande l non l, ou ba l non w. N ap pale, n ap bay, n ap bay blag, n ap bay. Apre sa w ka di fi an konsa, e, kòmsi pou envite fi an, kòmsi pou pase moman ansanm avè l la, se sa de ki dezyèm etap la. Si se lakay ou ke w prale, oubyen se nan otèl ke w prale, oubyen ou prale nan yon andwa kèlkonk, asire w ke w jwenn eskiz pèfèk pou envite fi an. Ok? Por ejemplo, tankou pa egzanp, si nan bar oubyen nan fèt oubyen nan disko kote ke ou ye an, ou rete tou prè la, e sa m ap di nou an se yon bagay ke ki fèt devan m deja, ok? Mwen te nan yon fèt, te gen yon jenòm la ansanm ak yon demwazèl. Jennonm nan te, li te vle, m pa konn sa ki pase, li te vle pase yon moman ansanm avèk demwazèl la, ok. Li nèk rete l di tifi an konsa pandan y ap pale, li wè premyèman, fi an gentan pran pran tiz nan li, fi an gentan pran feeling nan li. Li bezwen envite fi an soti. Li te kapab di fi an yon lòt bagay, li te ke di fi a konsa, lè y ap bay blag, y ap rese, y ap blag, y ap blag, y ap blag, epi fi a kòmanse byen pran tiz. Tifi a tèlman pran tiz, li di sa se yon diri san pay. Li te ke di tifi a, m pa konn si se twòp tiz li wè tifi a pran nan li, li di tifi a konsa, o, sa w panse si n al pase yon moman ansanm avè m lakay mwen? So, m pa di ke l pa bon. Pelo l pran refi poutèt jan l di l la, poutèt fason l di l la. Alòske tifi an di, paske tifi an di m sa menm, li di m konsa ke, si l te di m yon lòt fason, m ta prale wi, Daphné. Paske li yon bèl ti gason li ye, li cute, li bagay. Paske bèl ti gason yo gon mòd, yo gon mòd, yo gon jan yo brital. Yo lage bagay la san filtè. Yo pa met filtè nan bagay yo menm. Li di gon jan l te di m nan, m ta prale wi. Men se fason l di m nan, ann al pase yon moman lakay li an. M nèk gade l. M di l m ap vini. M nèk kite l kanpe m deplase. M pa menm okipe l menm. Aprè sa l ap vin gade m. Aprè sa nou chita nan fèt la ti gason ap pase, l ap gade m. M pa menm okipe l menm. So sa depan de jan w fè l la. Ok? Ok, bon m pa nan pil koze, bon m ba nou dezyèm etap la. Dezyèm etap la, ou ka envite fi an kote w prale a. Ou kapab di fi an konsa ke m gon bagay pou m al pran lakay mwen, oubyen m gon kote pou m ale la, oubyen m gon bagay pou m al pran tèl kote, ou ka akonpanye m, m pa anvi mache pou kont mwen. So, mache avèk yon bèl tifi tankou w, li t ap fè m du bien. Ok, ou ka ap mete pawòl pa w, ou ka kòmsi mete pawòl pa w, ou di fi a pawòl pa w, men pawòl la, men fòk ou jwenn yon eskiz, ou pa ka di fi a ann al pase yon moman ansanm avè m. Ou kapab di fi a konsa, e ann al yon kote ansanm avè m, mache ak yon bèl tifi tankou w t ap fè m plezi, li t ap fè m du bien, oubyen m gon bagay m bezwen lakay la ki se ijan, oubyen m gon bagay m bezwen, chache yon eskiz, men fò eskiz lan perfecto, ok? Ou ka ale vrèman lakay ou, ou al chache yon bagay vrèman ke ou te gen pou te chache. Lè w rive, asire w ke fi an wè ke ou te vin chache yon bagay vre pou l pa wè ke ou sou fake. Paske, depi sou premye rankont ou l pa ta renmen ke se yon manti pou ba li. W ap pran refi, ok? Asire w ke w te vin dèyè yon bagay vrèman. Epi, ou ka mete l chita. Pa rantre nan chanm ou ansanm avè l. Ok mesye, je répète, pa rantre nan chanm ou ansanm avè l. Ou ka fè fi an chita nan salon si gen salon. Pou w fè l rantre nan chanm ou ansanm avè l, sof ke kay la se yon sèl chanm li ye e se nèk rantre nan chanm ou li ye dirèk pa gen yon lòt kote. Men si gen yon salon kote ki gen kanape oubyen mete fi an chita la ok. Rantre nan chanm ou fè kòmsi w al dèyè yon bagay, apresa ou ka soti. Ou ka bay blag ansanm avè l, fè yon ti chita bò kote l la pou kòmanse. Fè yon ti chita bò kote l la. Twazyèm etap la kounye a se konn kijan pou fè bagay yo. Aw, yon apèl wi m gen la. Twazyèm bagay la se konn kijan pou fè bagay yo ok. Kapab chita bò kote fi an. Ou ap pale ansanm avè l, ou ap pale avè l, ou pa manyen l. Pito se li menm ki atire kòmsi ki anvi bo w pito. Dayè li gentan premye sa ou dwe konnen. Li gen alkòl nan tèt li deja paske se nan yon bar, nan yon fèt, nan yon disko oubyen nan yon pisin ke w rankontre avè l. Siman ke l ap gen alkòl nan tèt li ok. Ou ka chita nap pale, epi nap bay blag, bagay, epi wap bal, wap fè ti sens de l'humour ansanm avèl, chita, bay blag ansanm avèl, souri, bagay. Si w pral bo l, ou pa voup ou kouri bo l. Ou avanse ti bouch ou pou wè si li menm lap avanse ti bouch pa l. Si w wè l avanse ti bouch li, ou ka kontinye. Men si w pa avanse bouch ou epi w wè li menm lap fè bak, Wap pran refi tonton, wap pran refi li pral lakay li li pap tounen ankò li pap pale avèw ankò ok ou avanse ti bouch ou si w avanse ti bouch li ou ka avanse ti bouch ou kounya la se konn kijan pou bo fi sa kounya la mesye mwen menm m pa konnen m renmen bo ansanm avèk pasyon m pa renmen lè nèg ap bo m ap fè non m pa renmen l m pa renmen l m pa renmen l. Kounya la paske ou ka fin bo fi a anyen pa fèt ok ou ka fin bo fi a paske pou fi a anvi fè yon bagay ansanm avèw fòk ou menm ou gentan gon jan pou bo moun nan gon jan pou bo moun nan pou bay moun nan yon anvi kòmsi pou bay moun nan yon anvi pou bay moun nan yon anvi rete pou bay moun nan paske si moun nan bo li renmen gou bouch ou li renmen sant bouch ou epi ou konn bo sensèman li pap kanpe humm ou menm ki pou kanpe paske li pap kanpe paske lè w ap bo yon moun sitou pou la premyè fwa ou bezwen atire moun nan sou ou ou pa hap oubyen ou aah mwen m rayi lè moun nan ap fouye gwo bout lang li anndan w kòmsi l vle toufe w tankou se yon gwo vye bout bèf mwen rayi sa ok ou ka bo moun nan. Ou souse ti lèv yo anlè yo. ou souse anba yo, epi ou fè yon ti pouse lang ou kòmsi n ap jwe avèk lang nou antre de, epi ou bo moun nan, ou ale, ou ale, ou ale, ou ale. Aprè sa, ou ka fè ti jwèt ansanm avèk moun nan avèk lang ou, ou fè konsa, ok, ou pase l, ou jwe l, ou bo moun nan. Ou wè depi ou kòmanse bo moun nan, moun nan renmen gou bouch ou, moun nan renmen ke fason w bo, m garanti w li p ap kanpe, ok. Sa se twazyèm etap la. Twazyèm etap la se konn kijan w ap bo kò a. Depi w wè moun nan dakò w bo l, ou bo l, ou bo l, ou bo l, ou pa ale twò rapid non. Pa ale twò rapid nan kouri retire rad sou w non. Ou bo l, ou bo l, ou manyen ti kò l, ou manyen bagay. Ou kòmanse bo l pou kòmanse, ou pa manyen l. Ou kenbe de men w, ou ap bo l. Si w wè li menm, ou wè l ap bo, ou wè l manyen tèt ou, ou manyen tèt li tou. Apre sa w kòmanse ap bo, ou manyen anba. Apre sa w kòmanse, ou manyen tout kote. Ou kòmanse ap tou, tou dousman. Paske si w wè w ale vit la, fò an, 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 m ale, m ale. Ap pase kaka sou ou. Ou kòmanse, ou kòmanse, ou kòmanse, ou kòmanse. Astake w rive al final. Ok mesye? Se te videyo sa ke mwen te pote pou nou sou chanèl sa. Mwen espere ke nou renmen videyo a. Like videyo a, kite yon kòmantè pou nou di m sa nou panse. E mwen voye yon gwo gwo bizou pou tout moun ki toujou sou chanèl mwen yo, ki toujou gade videyo m yo. Ke m renmen nou anpil, ke mwen gen yon lanmou ki gwo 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 pou nou. Mwa.